Bonswa tout fanatik Micaela yo, se avèk yon gran plezi jodi an pou nou pote pou ou yon nouvo videyo. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, si ou potko abòne avèk chanèl la nap envite w fè sa. Ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, nap remèsye w e nap di w ann kontinye avanse. Kòman ou pral kapab kontinye avanse ansanm avèk Micaela? Se lè ke lè w tonbe sou videyo sa ou pataje l ou envite de twa moun vin gade, ou ap ede nou avanse. Se lè ke ou kite yon kòmantè pou nou e ou like videyo sa yo. Ebyen, jodi an, nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral pale w de grandè Bondye anvè yon sitwayen k ap fè yon travay nan sosyete nou an. N ap pale de frè Luckson, kote ke ravisè yo te pran li, yo te kidnape l. Kidnapin lakay nou pa gen limit mezanmi, li pa gen fwontyè. Lè ke nou gen yon sitwayen konsa tankou frè Luckson oubyen yon sitwayèn k ap fè yon travay konsa nan kominote nou an, pou moun yo pa menm krent, yo pa pè menm ke m konnen jan y ap aji an se pa avèk tout sanfra vrèman, men kanmenm, kanmenm yo ta gade sou travay ke frè sa ap fè nan kominote nou an, yon travay ke ki pa gen parèy, yon travay kote ke menm leta nou yo pa responsab de sa ki ta dwe anchaje, ebyen yo ta sipoze reflechi 10,000 fwa avan ke yo ta mete men sou frè sa. Brèf, ebyen kite m di w yon bagay, pandan ke yo pa t reflechi a, pa bliye frè Luckson se yon kretyen li ye, Letènèl te kanpe pou li nan kidnapin sa anba men ravisè sa yo, ebyen Bondye te mete l deyò. Donk se pa mwen menm ki di l, mwen p ap fè twòp kòmantè, nou genyen frè a k ap temwanye de sa, nou pral envite w tande frè a k ap di kijan Bondye li menm te mete l deyò nan men ravisè sa yo. Ou menm ki fin tande videyo sa, envite de twa moun vin tande temwanyaj, konsa yo menm yo kapab konnen kijan pou yo kapab oryante yo. Nou pa vin di moun ki chwa pou fè avèk lavi w, si se pou w fè yon kretyen oubyen si se pou vodouyizan. Men kanmenm gen de kèk temwanyaj ki vrèman enpòtan pou nou tande. Vin jwenn jan nou ap viv lakay nou la anba men kidnapè sa yo ki pa genyen ni ras ni jenerasyon, yo pa epanye pèsòn. Ok, n ap envite w swiv videyo sa avèk anpil atansyon. Nou te konnen yo te kidnape m? Oh! Se yon aksyon wi ki mete m deyò. M leve yon bon lè, Bondye di m anndan m, al pran pastè Benson, akonpanye pastè Serge plonje anndan Vilaj de Dye. Nou pa gen okenn telefòn pèsòn, al preche yon kwazad pou mwen. Lè m pral kay pastè, m di pastè, m vin la m pa di madanm mwen. Zafè w si w di madanm ou, m pa responsab. Un homme de Dieu est un homme seul. A yon nivo ki wo wi. Nan batay m ye. Si w di madanm ou, fò m di madanm mwen tou. Sa yon nivo ki yon ti jan wo. Ni bagay Bondye gen dwa pataje avè w, li pa di madanm ou, se fini. Epi apre w al rejwenn madanm ou, cheri. E pa an fot m te an fot, men Bondye konn feblès ou. Alò se madanm mwen pral kite m al nan Vilaj de Dye. Ayayay oh sorry sorry. Alò madanm mwen. Rete menm kò zanmi. Ha? M dwe mikwo kay Bondye a. M pa di madanm mwen anyen. Epi m di pastè, m pa responsab si w di madanm ou. M di pastè sa ou bay madanm, si w di manman w m pa responsab. Epi nou boul pete boure nan vilaj. Nou pa konn pèsòn. Men nan lapòt anndan vilaj, nou kwaze yon pakèt bann timoun a zam. Yo kanpe nou, mesye, kote nou pral la? M di nou pral kot Izo. Nou te gen randevou? Nou pa t gen randevou non. M se entèl Bondye voye m preche yon kwazad. Men nan antre nou fè tout planifikasyon, tout demach. Men, m kwè se yon jou avan kwazad la nou wè Izo. Men tout mesaj la jwenn Izo, gon koup moun Bondye voye vin fè yon kwazad. Men se yon aksyon. Pase apre 1 an Bondye konnen. Nèg vilaj, 17 nèg vilaj pral antre anndan lakay mwen minotri pou yo arete m, pou yo kidnape m. Epi yon bon lè pandan m chita lakay mwen nan, a tout fanmi an, m kwè se nou 11, m tande pòt mwen frape, pow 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 pow. Sa k pase w konnen? De twa moun nan zòn nan ki di bandi yo k anvayi minotri. Mwen son chèf brigad nan zòn nan. E mwen k ap sponsorize brigad pou bandi pa antre. Depi w gen jile pa bal sou ou mèt kite yo di. Men nèg yo debake pa move. Epi nèg yo tire nan lakwa. Epi nèg yo pran m la. Men m gon pyèj m pran wi. M gen 2 semèn revèy mwen ap preche nan m kwè yo nèg yo ap vin lakay mwen nan madi oubyen nan lendi? Lendi. Nan lendi, nan dimanch Bondye ap di m anndan legliz la nou a Rosen. Ah m wi kounya la men sa manke bat mwen m di bon m a Rosen epi Bondye kite yo vin pran m la. Lè yo vin pran m la m di Jan m ap di m a Rosen. Men gon grenn mo Bondye pral di m pandan tout moun ap kite zòn nan nan dimanch maten. Epi Bondye di m di pèp la sèvitè Bondye pa kouri men l deplase. E di Bondye voye di m li pral deplase m men m pap pami moun k ap kouri yo. Depi w nan kouri gen feblès. M deplase. E pou Bondye deplase m pase m di m pap deplase. Tout moun k ap deplase yo, tout gen 2 timoun. Mwen m gen 7. Tout moun k ap kouri. Kòm gen youn ki Etazini. konte kantite. Paske, depi wè se sèvitè Bondye, li ap gon degre moun lakay li kanmenm. Li difisil. Amwen ke li rive nan yon nivo veye. Sa ladan l tou. Lakay mwen chaje. L ak chaje. M pa ka kouri. Si m kouri, pi piti ap ret dèyè. E sa fè m konprann lè Bondye di sèvitè Bondye pa kouri, li deplase. Aye, m pa anvi kouri a, paske m te grandi Magozen. Epi nan priyè m, ou konn sa m vin konprann? Se pa sa w di Bondye a l ap fè. Kesyon p ap janm pran menm liy ak repons. Kesyon ret kesyon. Y ap reponn ou jan yo vle. Konbyen fwa nou fè yon demann devan Bondye epi l di nou tann pandan nou panse l pral di nou men. M fè priyè a. M di Bondye, m ap deplase men m p ap kouri. Men Bondye planifye deplasman an yon lòt fason. An en mo m vin konprann yon bagay, e pa tout mal ki mal. Gen mal anndan l gon byen ki anbwate. Men nèg yo te lakay mwen 17 nèg ame jiskodan. Men m te gentan gon yon ti soupson ki di se nèg vilaj. M di bon se mwen wi fè li sot mwen di okenn bagay enpòtan. Sa fè si yon moun pa konnen mwen tou pa kote m. M pa vin la m di frè Jackson sa k pa fè moun paske gen kote pa non an se pri se pèsonaj ki anndan w lan k ap pase avè w e pa ki non sa. M di a se frè Jackson sa pa fè m di kounye a w pral mouri. M di mesye m konn izo wi, e mwen kap preche pou mò sa w pral mouri. Kounye a m di tèt mwen, genlè pa moun izo yo. Nèg yo pran m la. Men gon grenn mo Bondye te di m lè m fin konvèti. Kretyen pa gen pèsonalite ankò. Si Jezi yo souflete l. Kounye a pral pran m la m pral di Jezi ou pa Jezi ankò? Bon m pa pran souflèt bon menm si m te pran souflèt. Nèg yo pran m la. Nèg yo di a ou wè ki bò misye abite? Paske se kay la ki yon ti jan petèt parèt pi gon ekla nan zòn nan. Nèg yo soti gen afè. Gen de bagay lè nèg yo antre lakay la, nèg yo ap mande m. Premye sa y ap mande m, ban m zam nan. Ban m kòb la. Paske moun yo di m gen zam e yo di gen afè. M gen 3 vye bwat sekrè kraze paske fò m manje a moun zòn nan, fò m manje a pèp anndan legliz la. M kraze bwat sekrè paske m fè nenpòt 2 semèn m pa ka pase kanal pou m al nan aktivite m. Konbyen kòb ou te gen sere cheri? 600 dola madanm nan sere l, madanm nan pa ka wè 600 dola. Ameriken? Ayisyen frè m nan. Kounye a m di cheri, kot kòb la? M pa wè l non. K ap di mesye, gad kòb madanm nan vin sere yon kòb epi l pa wè l. Nèg yo pran m. Yo mete m nan machin mwen, m te gen 2 machin nan lakou a. Nèg yo mete m adwat, chèf la k ap kondwi. Epi misye pral avè m. Epi 2, epi lòt ti tcheke m genyen an, nèg sou tout tèt li a gwo zam. Epi nèg yo di m, oryante yo. pou yo sot deyò. Mwen m pa egare. M konn ki wout lè w soti ou pa soti tou pre lari a. M di nèg yo fè la. Paske mwen m ap veye lè w soti bò lari a pou pa gon cha. Kretyen pa enbesil. M di mesye, la, sa e pwent lari a. Pa fè la non. Fè nan ti koridò sa. Wè m ap bat pou yo soti yon kote. Paske m gentan konnen si lapolis pa bagay yo, mwen m se degaje m ap degaje m. E m pa gen anyen nan men m. Men m gen anndan m. Amèn legliz la. Espirityèlman palan, pa gen nèg ki gen pi gwo zam ke mwen non. Ay sa k anndan m nan tire pi lwen. Zam nèg yo gon kote l ka tire bal la rete, men pa m nan. M ka tire l al fè dega Etazini. Ah nèg yo al avè m wi. Pandan m prale a, m ap gad timoun yo k ap kriye. Epi m vire m di yo, m ap vini. Ou konn sa k fè m di m ap vini? M pa sonje m te gen randevou la a mèt la. E sa k pral fè nèg yo kenbe m pi di, gen youn ki vire dèyè a ki wè de chyen alman. Pandan machin nan prale, li di chèf la kanpe! N ap fize misye! E pa misye ki chyen alman! Alò menm chyen, nèg la pa benyen konn se kado te fè w kado chyen. Depi w gen chyen alman, ou sanble alman. Wè m nan. M di chèf la, ou genlè panse, alò lè m di chèf la, se chèf latè. A m di a gwo sans wi. Seza. Chèf twoup li ye a. Dayè m di w kretyen pa egare. Li yon twoup. Li se chèf twoup la. Pa, hein? Yo rele li chèf. Di chèf la, ou panse m pral pi renmen vi m alò lajan ke vi m? M di men w al avè m ou kite pitit mwen. Ki lajan m pa gen lakay mwen? M di w pa konn swiv mwen sou Facebook. Ou konn sa k pral dwòl la? Pitit te di ou pral mouri an paske m di m konn izo a. Pandan misye nan machin nan m tande misye k ap chante Kris konn fè moun vin sa yo pa espere. Li abitye pran moun ba leve l byen wo. Anyen, anyen. Pa enposib. Si m pa veye kè m m rayi misye. M di misye kwè nèg yo konnen m wi mesye. Misye menm epi misye gade m li di frè a sezi lè m konn chante l la. Li di ou gen pou wè kounya la si w lage la lè w fin bay milyon an lè w wè m ou pral di Men misye wi te di li pa konnen m nan. Nèg yo pran telefòn mwen. M pral ba w yon revelasyon. Menm nan sa k ka parèt mal bay verite. Telefòn mwen gen kòd. Nèg ki bò kote m nan pike m. Li di m ban kòd la. M antre kòd la ba li. M pa ka ba w yon fo kòd. E pa paske w dan. Se pa paske w dan le mal. M pa vle di dan le mal non. Dan lanbara. Ou dan lanbara pou bay manti. Bay verite malgre tou. Lè misye wè m ba l bon kòd la, misye gade m li souri. Ay m te ka pran pòz tranble, m bliye kòd la. M nan men nou. Epi gen youn ki frape pòt mwen ki di, sa ka pran kawoutchou wi. Ay te jwèt. Menm byen vag nan machin nan nou prale. Epi nèg yo rive yon kote. Pou yo travèse avè m sou lanmè pou yo al jwenn al nan vilaj de Dye. Men lè nèg yo rive yon kote nèg yo pran mwen. Alò non gen 2 nan chèf yo ki al fè yon kout fil k al di chèf la. Gon moun yo voye nou pran la, misye bay non li. Misye rele frè Luckson zong pa fè moun. M pa tande konvèsasyon chèf la. Men m pral konprann sa chèf la pral di nan reyaksyon misye. Lè misye pa, misye di, menm yo yo fè yo pase inèdtan, paske m fè dezèdtan nan men yo, yo fè nenpòt inèdtan ap pale. Epi lè chèf la parèt li di, Mesye, rele sitwayen an mwen. M di, eh! Lè misye pral avè m, li di m vòlè. Lè la fè m desann, misye di, men sitwayen an. Epi gen youn ki ale pou l ale rale misye di, pa rale nèg la non. Nèg yo gen yon jan sispèk gon bagay. Epi nèg yo akonpanye mwen epi chèf la pran m, li pase men nan kou m, li pral avè m. Misye fè yon konfesyon, m ap di èske kretyen fè konfesyon sa? Misye di frè m, m mande w padon. M t ap regrèt si m fiziye yon moun lakay ou lè m antre a. Se kounye a n konn kiyès nou pran. Misye di, nou rele bòs la. Li di nou, nèg ki fè kidnapin sa a, nèg ki fè kidnapin sa a, li pral jwenn avè l. E chèf la pase nou lòd al depoze w lakay ou e mande fanmi an padon.